Pou la dezyèm fwa, 21 lan 504 jwè k ap jwe koup di mond lan, 18èm edisyon koup di mond U17 FIFA a, ap pote koulè Ayiti, ble e wouj lan. FIFA kominike lis 21 jwè k ap defann Ayiti pou koup di mond U17 k ap fèt o Brezil la. Kòm gadyen nou gen Stephen Paul, Stephner Paul, ki fèt le premye fevriye 2004. Ok, li gen 15 an. Li fè pati youn nan moun ki pi jèn ki pral jwe koup di mond sa a, koup di mond 2017 la, 18èm edisyon an, padon, koup di mond U17 la o Brezil, k ap kòmanse apati de samdi 26 oktòb, donk demen si Dye ve. Nou gen Judler Delva, ki se yon jwè vyolèt, ki fèt le 10 desanm 2002. Nou gen John Dany Michel, ki fèt le 24 janvye 2002. Ok? Twa gadyen sa yo ap nan seleksyon ayisyèn nan. So, y ap la pou yo defann koulè Ayiti. Defansè, kòm defansè nou gen Jean Emmanuel Geffrard. Apre nou gen Samuel Gentil, nou gen Fretil Pierre, nou gen Stanley Guirand, nou gen Kervens Jolicoeur, nou gen Rubens Junior Ceneus, nou gen Jean Will Stenzilord, nou gen Marvin André Jules Sans. Ok, kòm milye tèren, nou gen Corléan Etienne, nou gen Wolf Woodley Philippe, nou gen Madwino Germain, nou gen Michel Jean Lubens, avèk nou gen Carl Frel Saint. Kòm atakan, moun ki pral ban nou gòl, nou gen Olsen Aluc, Olsen, granmoun sou ou, nou bezwen gòl, Ayiti bezwen gòl. Nou gen Dany Jean Dany, nou gen Frednel Christophe, nou gen Frantz Hérard, apre nou gen Noir Etienne. Rete toujou enfòme, telechaje aplikasyon, tout sa m sot di la ret nan aplikasyon an. Aplikasyon an gen tèks yo an anglè, an fransè. Rete toujou konekte, n ap enfòme w de koup di mond ki pral pase demen si Dye ve, k ap kòmanse koup di mond isit la, k ap kòmanse nan lakou Brezil.